Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou retounen sou chanèl la pou kapab pote ba ou yon maksimòm enfòmasyon. Jimmy Cherizier alyas Barbecue manke pèdi lavi l jodi a. Donk misye manke bwè dlo bouch li. Daprè premye eleman enfòmasyon yo, alò des informations qui nous sont parvenues, ebyen misye sòti nan 16 pou ale nan 10, alò Dèlma, men gen yon machin de marque Mazda ki t ap swiv yo. Epi arive kèlke pa, bing, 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 machin nan pete bal sou nèg yo. E moto a tonbe. E Barbecue tonbe. Enfòmasyon ki vin jwenn mwen e m kapab fè konfyans. Si yon moun di te gen replik, pa vrè. Si yon moun di gen sòlda ki mouri, pa vrè. Paske enfòmasyon sa yo, ce sont des infos dignes de confiance. Donk pa gen ankenn moun ki mouri. E afè ou wè on nèg ap di w ke nèg yo te kanpe, yo t ap tire avèk machin nan. Non! Machin nan fin fè aksyon an, ba w epi machin nan ale. Kounye a la, lè Barbecue rive anndan an, oke, misye te tonbe vre sou moto a. Lè misye rive anndan an, ebyen, dyab misye moute l. Lè dyab misye moute l, misye vin endispoze. Oke? Tande byen wi! Aprè dyab la fin moute misye, misye endispoze. Apre sa, lè nèg yo sòti deyò a, bon, tout bagay antre nan kalm yo. Epi tout nèg antre. Donk se konsa sèn nan pase, afè nèg ap di w te gen nèg ki te kanpe, t ap jofre, t ap tire ansanm avèk machin nan. On machin k al fè on misyon. Ann imajine, on machin k al fè on misyon. Kòman yon machin ki al fè on misyon epi l pral kanpe pou l al batay? Sitou lè w antre nan on zòn ki petèt pa zòn pa w, se pa zòn ou kontwole. Se yn misyon, une mission appelle une mission. Èske w imajine lè nèg yo ta pral pran Ben Laden nan, m pa konn si n gen chans wè dokimantè sila a, konben tan nèg yo fè pou yo just fè yon operasyon? Operasyon pou pran Ben Laden nan, m pa kwè sa te dire plis ke 4 minit. Letan pou yo rive nan kay la, pou rive nan pòt ki blende yo, pou pase yon jèl kowozif sou li, pou kapab gen aksè avèk pòt la, epi rive anndan an, baw! Yon bal nan tèt Ben Laden, epi yo pran l, yo zipe l, yo moute avèk li, yo ale. Donk, jan de operasyon sa yo, se operasyon rapid. Kòmsi se pa kesyon batay ki t ap fèt. Oke? Donk, pou lenfo, pou konfimasyon, machin nan t ap swiv nèg yo, epi machin nan tire, baw, machin nan ale. Men Barbecue tonbe sou moto a. Pa t replik. Epi lè nèg yo rive e anndan an, dyab Barbecue monte l, epi aprè sa, misye endispoze. Oke la fami! Donk, sa se enfo nou kapab fè konfyans. Donk, se nan kondisyon sa a, Barbecue t ap pèdi lavi l jounen jodi a. Èske machin ki t ap swiv Barbecue a se, m ta kapab di, des ennemis ki te nan machin sila a, oubyen èske c'est une opération bien montée de la part de la police jisteman pou te kapab etenn souf Barbecue? Autant de questions ki kapab vini nan tèt nou, e pa rapò ak kesyon sa yo tou, le doute est permis. Men sa ki lesansyèl se ke Barbecue t ap pèdi lavi l mal jounen jodi a. E si se te nan anpil lòt peyi nan mond lan, tankou Izrayèl pa egzanp, se yon egzanp m pran, misye t ap mouri paske y a un corps baptisé Kiryat Matkar nan lang ebre, ebyen kò sa a li fò nan sa n ta kapab rele penetrasyon milye urbain. Li fò nan fè operasyon pou kapab touye moun jan yo vle. E yo alèz pou antre nan lòt peyi pou kapab al touye moun. Si se te GIGN an Frans, ebyen se t ap mal pou Barbecue. Men etan done ke se Ayiti, donk c'est un coup monté, e nèg yo pa t byen prepare operasyon an, ebyen Barbecue sove po l. Bon, e gon bagay m ta kapab di wi, se ke nou konnen nan dènye tan sa la, bagay la vrèman myèl, e genyen gwoup nèg k ap batay anfas Barbecue yo, nèg yo di ke, ebyen avan mwa desanm nan fini, fòk yo jwenn bout Barbecue, paske Barbecue yo estime misye bay anpil pwoblèm. E se nan sans sa, wè nèg yo ap mete tout pwa yo nan batay lan pou kapab ekstèmine Barbecue. Morvan te pale sou dosye Barbecue a dènyeman, m te gen chans tande l e gade l alafwa ki di ke il y a des hommes nou kapab konsidere yo kòm danje pou la Repiblik. E jounen jodi a la, le fèt ke gen anpil moun ki gen gwòyn pa rapò ak Barbecue, èske lanmò sa pa t ap fè anpil moun plezi? Menm lè n konnen gen anpil moun ki ta swete ke pou Barbecue li menm, li toujou rete viv paske bon Barbecue zòn li an l ap pwoteje l, gen anpil zòn tou l ap pwoteje. Donk si se pa t Barbecue, lè konsa ti vòlè t ap gentan anvayi zòn nan. Daprè moun ki ap viv nan zòn nan. Ebyen se sa, men gon lòt bagay ki antre an evidans, le fèt ke nèg y ap mete tout pwa yo nan batay la, ebyen jounen jodi a la, gen anpil gwo bagay k ap fèt. E pami gwo bagay k ap fèt yo, le pli gwo dè demach, ebyen se yon demach mistik. Paske a plizyè repriz, genyen gwo seremoni ki fèt pou kapab likide Barbecue. Sa vle di kisa? Nèg k ap batay anfas Barbecue yo, pa bliye, nèg yo al devan Sen Perpétuel Secours, nèg yo al devan Sen Michel Archange, nèg yo mande Sen an tanpri ba yo chans pou yo kapab jwenn bout Barbecue. E atak ki te fèt sou Bèlè, tout bagay sa yo. E m ta kapab di anvi je pèp la genyen pou kapab repran kontwòl rejyon metwopolitèn nan, gwòy ki genyen kont je 9 lan pou kwè l ye la, ebyen se tout bagay sa yo ki yo menm antre an evidans. E pa bliye, aprè yon atak kowòdone nou ta kapab di ki fèt sou lapolis, 3 atak similtane, e youn nan zòn vilaj la, lòt la sou komisarya Gran Ravin, ebyen yon ti tan aprè se yon replik Barbecue jwenn. Eske replik sa nou ta kapab di se otorite an plas yo ki yo menm bay replik sa oubyen se son de zòm rivo ki yo menm an afè ak Barbecue ki pase a laksyon pou te kapab ekstèmine Barbecue jodi a la? Mwen m panse ke Barbecue pral reflechi. Barbecue pral reflechi paske je me demande eske se pa pou la premyè fwa ke Barbecue frole lamò. Wi, paske defwa l konn al batay se fas a fas. N ap batay, nèg ap pete bal. Men, pran nan kou sezi sa a, eske se pa premye fwa, jan nou di li a, Barbecue frole lamò? Donk, eske nou pral jwenn yon Barbecue ki pral monte pli ta sou rezo yo pou kapab di sa k rive an, pou pale e pou petèt lonje dwèt sou yon gwoup moun ki te bezwen ekstèmine l, paske nou sonje lè bagay Evelyne Sincère lan, li te monte, li te di ki gwoup nèg ki dèyè bagay sila. Ebyen, se konsa, donk, m panse ke bagay sa t ap fè anpil moun mal, mesye, ou imajine kòman Morvan t ap kontan si Barbecue te tonbe jodi a la, ki kantite bagay misye ta pral di, e menm ke sa, misye gen dwa pran lapawòl pou l pale anpil. Pou l demaske Jimmy Cherizier on lòt fwa. Antouka, m panse ke sa ki rive a kapab pèmèt ke Jimmy Cherizier plonje un peu dans le silence paske dans la vie, quand on veut avancer, faut prendre un peu de recul. Men sètèn fwa, quand on a des barricades en face, quand on a des difficultés à avancer et que ses entourages deviennent des ennemis, ebyen, sa kapab vrèman, vrèman difisil. Antouka, sa ki rive a, Si e pa pou yon byen, se pou yon trè byen. La fanmi, m te trè kontan avèk nou sou chanèl la pou n te kapab pataje ansanm ti moman sila a. E se a vou de kòmante, se a vou de pataje. E pi mande fanmi w, zanmi w, pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila a. E pi pa bliye bay ti pous ble an, sa fè nou anpil plezi. Se jis pou di nou ke ou apresye travay la. Mèsi la fanmi, a la pwochèn! Jounen jodi, gras ak entènèt nou gen chans tande e wè sa k ap pase nan mond lan. Si w bezwen gen bon jan enfòmasyon sou sa k ap pase nan peyi Dayiti, sitou nan geto yo, branche chèn ou renmen anpil yo, RL Prod ak Obsesyon Pwodiksyon ki travay men nan men ak anpil lòt chèn tankou Ayiti Divèsite. Pou w pa rate ankenn emisyon, lè w abone, klike sou ti klòch la answit fè yon lòt klik sou tout epi w deja valide. Mèsi poutèt ou fè pati fanmi an. Nous sommes les chaînes de l'info.